kote Henson ye papa, m ka, misye ka poste moun fè yon ti pale men. Paske m pa chita pou kont mwen, m ap bwè pou kont mwen, m pa chita pou kont mwen men. Ban m rele misye mwen. Telefòn nan ap sone, misye pa pran men. Misye pa pran apèl la non. Men wè misye ap rive sou mwen, m ap tann misye la mwen. Gen pou l rive sou mwen men. Yo, kolonn, sa n ap kwè la men. Kounya m pa ka men. Nan blokis, nan blokis. Sa gen menm papa. Konnen sa, la chaje blokis papa. Ou konnen m chita pou kont mwen menm, m ap bwè men. W ap byen pase la men. A ki bon men. Pa t ap bwè jodi a non menm. Kòm nèg pa mouye, m oblije pran bagay. Bon, bwen, nèg san mennaj men, nou poze nou apa. Tenten mesye, madanm mwen sanble malad wi. Èske sa se yon madanm ki la? M pa janm jwenn li. Mande kote l ale, m pa konnen. Bon, pouki yon moun pa vin ban m nouvèl yo di yon machin oubyen yon moto pa vin deyò al la bon? Ase nan sa w ap regle ladan l. M p ap di l anyen non, m ap jis poze m. Ranplase m ap ranplase l pa yon lòt wi. Men si te gon pwoblèm li t ap pi bon, li t ap pi bon pou mwen. Tolè ka bon m bwè yon bon bagay la pase. Yo, di m non papa, sa ki cho menm, sa w fè papa, sa w regle? Ou konnen m la atè plat menm, an solo menm, solo l ye menm kounye a papa. Depi avan yè nou pa wè menn. A bon konnen, pa gen tan menm pwoblèm tan frè, nèg ap travay chak jou menn, pa gen tan wodè. Bon mwen sa, bon mwen sa menn. Yo, an tèm serye papa, jodi a la menn, mwen nou poze nou trankil tèt frèt. Sa ki gen menm, di m non atis. Poze, nèg pa renmen mennaj, gad kijan m ye menn, ap tchip monchè. Lavi a e konsa l ye menm, chak tan gon choz menn. Apre sa, ban m nouvèl zo kadav non. Zo kadav ap byen pase frè, ap byen pase a fanm nan menn. Pa di m. Ah, misye pran fanm nan nèt wi. Mwen m pa kwè m jwenn fanm sa ankò menn. Men sa w fè nan ka sa menn? A dosye sa m ap bay vag non. M bay afè dosye sa m ap elimine dosye sa menn. Sa ye menn? Ki makak, fanm nan pa vle ret avè w menn, li pa vle renmen avè w menn. Tout mwayen fè, tout sa m fè posib menn. M ap bay vag sou dosye a menn. Bay vag non, kalte fanm ki genyen menn. E pa yon sèl fanm nan genyen menn. Men monchè, pa fè konsa menn. M ka konprann ou renmen fanm nan se vre. Men si w wè moun nan pa vle w menn, bay vag sou sa. Bay vag sou sa menn. Alò sa, moman la yon ti grenn menn. Yon ti grenn m ap jere moman la menn. Bèl ti bagay, orijinal menn. Pa di m. Mwen akoz de feyton an, nou te vin gon ti jan, nou te vin kanpe menn. Kounye a wè jan bagay yo pral kòmanse la ankò, renouvle jan pou l ye a menn, jan pou nou vin kòmanse kif sou kif ankò la menn. La ka gen tout bagay pral jere la, tout jan mouvman an pral ye menn. N ap byen kontan menn. Antoulèka menn, m poko nan renmen, m poko jwenn youn menm non papa. Mwen poze w kouzen pa m, depi w avè m menn, tout bagay. Konnen pwoblèm menn, pwoblèm ap kraze nèg tout kote nèt menn. Mwen mèt, tankou la ou mèt di w la mwen, m pa bwè m ap bwè. Ah monchè, ou ka byen pase monchè. Bwè m ap bwè. Ah imajine w. Ou ka mande sa m ye, ou ka mande sa m ye. M pa se mande sa w gen bon ki fanm mwen konn ap gade yo, w ap, monchè, w ap plezi, mwen pou kò m monchè. M gen fanm la. Ou bay fanm. Epi m gen nenpòt 2 semèn nan lanmou madanm mwen. San m wè yon lòt nèg li ale pati, m pa Ou pa gen fanm pati. Wè, bwè m ap oblije bwè la, men m ap tande ti mizik mwen, ti bagay rabòday mwen la, m jis m ap kouraj. Mi ka tèt ou pati non man. Non, jis kote m bèl mwen. Men frè m ta renmen. gentan kote l ye a vini kite n ap sòti bagay sa yo. Moun k ap vin di m entèl men madanm ou bagay la. Monchè m p ap joure moun nan non paske m pa abitye joure moun nan men monchè. Ok, m pa gen pwoblèm a sa non. Men sa w panse si gen yon pwoblèm ki rive? Ki yon pwoblèm rive nan moun nan ki kouri l al dèyè bagay la. Moun nan ap jis fè ti pa Ok, kiyès k ap depanse kòb? Atan si m poze yon kesyon w ap ka reponn li? Mwen pa m prè pou m reponn. Ok, pa egzanp la, ou gen yon pitit, ou pa voye l, ou jis jwenn, ou jis tande l sòti l al fè yon bagay. Aprè sa yon aksidan rive, kisa w pral fè? Ou sipoze pran ka pitit ou. E de menm pou madanm ou paske imajine w. Non, imajine w, fanmi fi a konnen ou ansanm ak fi a. Yon ba yo deja men. Ah, ou konnen men, n ap brase, n ap chache men. Fò nou jwenn, nou pa ret konsa non men, nou pa ret konsa. Redi gran nèg yo papa. Gad misye n ap mande pou li an men. Ba misye men, m pa gen kontwòl ou non papa. Sa k cho, vin chita non men, vin chita. Nèg poze, nèg poze, ak gen la menm. Nou poze papa. Nou la gad ap fè bon bagay, nou dwa mennen. Ah, monchè, ki mennen m ap mennen la menm? Ou pa konnen, ou konnen m gon sè m k ap ban pwoblèm, yon ti vakabon. Jiskaprezan, m pa ka wè ni manzè, ni misye. M pa konn si misye pran fanm nan l pati avè l, m pa konn sa k ap pase. E m pa pran yon ti desizyon, misye tiye misye. Misye tou gen pwoblèm menm. Misye mouri nan fim nan. Ah, misye mouri nèt monchè. Kiyès misye ap mande la? On vakabon pa tal sou, ou poko konn, ou pa konn kote. E ke m pa wè yo pyès nèt la. Men gen konbyen tan depi m pa wè l non? Non, lèd la, nèg. E misye tou m pa wè l. Bon, e sa w li ye menn epi mwen w ap chòk. Si se te madanm ou, t ap pi mal menn. Bon, se mesye, ou konn konbyen kòb mwen ap depanse peye lekòl pou manzè menn, pase mizè avèk manzè. Moun ta ti babouji, ti vakabon sa menn, ta vin kounya pou m ap pran pwoblèm avèk manzè. Kilè w bay moun sa yo damou menm? Hein? Nan ki moun moun sa yo damou? Gade sou zòt m ap pase damou sa pase nèt la. Si e pou m mouri, m ap mouri jodi a wi. Bon, kòm misye ap ke jwenn li tou, paske li tande pale de mwen. Mwen deja mouri. Hein? Mwen deja mouri. Èske ou menm ou ka rale kò w epi kite fi a nan soufrans pou kò l? M mèt konnen se gen nan fi sa m te wè. Yo pa bon konsa. Mwen pi atis an tou lè ka pase m gen bagay m pral regle tou. Voilà. Bon. M pa t di w m te pran bal men. M pa t konn bagay sa non. Yo m pran bal nan bwèt la, men m fè 3 mwa atè papa. 3 mwa m konnen. Ou Smiley monchè, ou Smiley menm. Men pa jwe. Oh, m pa tann menm pandan m ap pase konsa men epi m fon ti chita lè m gade wè manzè ap vini men manzè ap pale epi m pa konn si manzè epi manzè rale zam manzè sèlman boum! Menm konsa vin pran bal la nan bwèt. Bon kounya sa w konte fè la kounya la? Kounya se ou menm ki antò men se ou menm ki antò da ou konnen ou te fè l yon timoun Mwen ki antò atis. E konsa w wè l? E ou ki antò monchè. Kounya si frè l la te touye m la mwen ki antò. Pa aji mal, pa aji mal men. Pa gen zanmi vre non men. Pa aji mal, mal pou mal bagay sa. Ou konprann sa m vle di an? Kòm ou di ou pral fè dega, anvan w al fè dega, e m ta swete ou pa touye moun, si w jwenn moun nan ou ka bat li dejantre l. Sa vle di anvan w al bagay la, m ta swete an nou gon ti bagay ansanm paske nou gen lontan nou pa fonksyone ansanm men. Ou konprann sa m vle di an? E si m bat li mwen menm li tiye m? Lè m fin bat li, li pa gen anyen li tiye m. Non, non, bat, ant bat lè fin ou kite zòn nan, epi tout bagay ok. Oh! Zòn ou fèt pou m kite l pou ou menm. Lavi bon, lavi pi bon menm. Ou konn sa m vle di w non men. Ah, pa gen pwoblèm, Si nou fè l ap pi bon pa gen pwoblèm. Ah, monchè. Patizan? Move nouvèl, move nouvèl. Tèlman pa la. Nèg pa sèvi konsa, e pa konsa lè w vin lakay moun men, fò mwen gen prensip wi mesye. Ou pa konn pou sa fè. De yon sèl men. De yon sèl nan la. E ke la se nou de, se nou de manman m. Sa pa anyen men, ki solèy ou t ap pran? E si l pa la fòk l kote? Bòdè, m se pa ou k t ap pran solèy men, kite nèg la vire ak fanm nan men. M ap ba nou nouvèl. Lè bay tèt pwoblèm, m ap ba nou nouvèl. Yo, fanm nan damou men. Bagay la gon konpwomis ladan l, m ap ba nou nouvèl. Bon m di w yon bagay men. Ou pa konnen sa w la ka tire w pou nèg la men. Depi l renmen nèg la men, li ka tire w pou li papa. Li ka ba w pwazon men. Ou genlè poko janm tande sa fèt. Wè, e a tiye m nan, nènè. Bon m pase la m wè zanmi m te m pase wè nou. Men jan n ap pale a la nou pa. Bon m di w. Ou pa mande pou nèg li a. Ou pa mande pou nèg li a menm. Se pou sa w vin la ou mande pou li. Fò m mande pou nèg la tou monchè. Li mande pou zo kadav la monchè. Bon m di w. M pa mande pou nèg la papa. Bon m pa vle wè nèg la m pa mande pou li. Bon m di w, ou wè nan lavi sa nèg. E bat pou w pa mouri tande. Pa gen pwoblèm. Depi w mouri antò. Pa gen pwoblèm. Depi w mouri antò nèg. Degaje w papa. Ou fèk kare cho, ou fèk kare pran kou. Ba zo boulo fin chèch. W ap mouri. Gad on kaka men. Sa. misye gen menm? Misye ap fou gon sèl menn. Fanm nan fin damou a nèg li. Bay fanm nan chans li, bay fanm nan vag papa. Misye menm yon ti dejwe. Menm mwen menm tou. Bon misye nan. Misye bon dejwe a wi. E ri pou nou ri sou misye menn. A misye sanble yon dejwe li menm. Lè ka nèg la sèl lè nèg la jalou konsa papa. Wa bezwen di misye ap fè malè vre men konsa fyèl yo ka pete fyèl. Ya manti. Yo, banm di nou, nou ka fè plis sa pale. Ann ap fè menm. Men toulèka nèg nou prale menn. Men nou vire. Nou pa ka ret la chita pou kont nou la monchè. Nou prale menn. Ann ale. Nou pral brase lari a kò nou wi men nou pa konsa. Sa m konnen? E sòti al m al travay lè m vini m pa jwenn li. Sa m konnen di madanm. Bon, m pa byen di madanm, di kot fi m t avè l la mentnan. Kot fi m t avè l la lè sa m ap. Ou gon madanm fè 2 semèn sòti men ou pa janm chache kot fi sa ye. Non, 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 se konsa l fonksyone frè m. Konsa l fonksyone. Sa vle di mwen lè m al travay, sa vle di mwen. Men si depi m fin travay la, ti kòb la la, se pran l al bonboche, li menm a nèg ki rete sou kadav la, m pa konn anyen de li menm. Ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm avè l? Ki pwoblèm sa? Madanm mwen, m ta gen pwoblèm a madanm mwen, madanm mwen. Sa vle si w gon bagay, si w gon bagay pou di. Pandan m ap sòti anba Bowomba, yon machin ap sot anlè, yon moto ap sot anba, madanm ou te dèyè moto a. Machin nan frape ansanm a moto a, madanm ou. Kaka. Madanm ou mouri frèt, e menm kò l li pa bat. Mwen premye moun ki mwen se mwen menm. Ou wè sa m t ap pale avè w talè a la? Ebyen kounye a kisa w ap fè nou kraze a? Men sa m t ap di w la wè. Monchè, pa chita, men leve pye w pou konn sa pou fè, paske fi a mouri, fò l leve atè a. M pa fè anyen ki bagay non patnè. Jis m ap ede rele fanmi l, m ap di fanmi l, men ki jan de moun li te gen nan men, men moun nan fè tèl bagay, tèl bagay, m pa fè bagay moun fou. Non, atis, bagay la pa konsa li. Kòman l ye? Fi a gen pwoblèm rive l, w ap soti ou pran machin w al dèyè fi a, se w pran. Non bagay senp li ye. Dèyè fi a e madanm ou te ye menm. An kounya la m ap pran machin m al dèyè mò a. E pa fi a pou di m al dèyè mò a. W ap dèyè, w ap dèyè mò a paske lè l te bon nan vi fò l te bon pou ou men lè l mouri fò w ka asepte l tou menn. Dayè lè polis yo mande m si mwen menm rekonèt m di wi m pral dèyè mari fi a. Mwen ye ou menm lè la fò w degaje w fè sa w ap fè a. Men sa m fè atis. Non, mèsi. Non, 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 se pa pou mwen ki te la, m t ap wonfle, m t ap byen, m t ap tèlman wonfle w la. Baz, mesye m ale tande. E pa pwoblèm menm. Pase mwen pa pwoblèm menm. M ale, mwen se yon moun mal wi, mwen pa pwoblèm. Moun mal, men m te voye l, m pa t voye l mèt la. Se sa k fè m te di si yon bagay rive l li voye l ta. Ou konprann? Lè m pa t voye l atis. Sa vle di. Franchman, je va yo atis. Bon, fò fon jan la pou al chèche mò a menm. Men sa w fè menm? Yeah, non, m ap tou ale tou wi menm. Yeah. Sa fè lwen li pa pran moun ki pa gen. Bon, m pa pral de. Ala ti fanm nan menm, depi lè ke m pale ansanm avèk li a menm, rele l rele l m pa janm kote l a telefòn li. Li te di m konsa l a ban m repons, li a ban m bri. Li pa janm di m anyen bagay sa, m pa konn sa k ap pase. Rele l, li pa pran telefòn nan. Bagay sa, anben manzè fache anpil. Kounya sa m ap fè la, m ap chache kontak manzè pou m konnen kouman sa ye menm. Si m te nan peyi nèg la menm. Frèt menn, konnen gen yon bagay a fè. Menn. Vagabon fèk kare pran kou menn. Yo, ou pa konnen sèl bès la rete fèt m ap vire la. Bon, kot sa w bwè la menm pou gentan sou la menn? Ah, ou konnen menn, m ap panse menn. Ou pa ka bwè menn. Sitiyasyon an menn. Ou pa ka bwè menn. Èske ti patnè sa? Sa m pa wè l non jodi a fò m wè l wi jodi a. M pral resi m wè l jodi a. M gen lontan m pa wè l. M pa wè ni zanmi m nan ni li menm. Fò m al wè l jodi a wi. M pa ka ret konsa m pa wè l m gen lontan m pa. Bon, nou poze, apa, te Jan nou poze nou la, mesye, sa k ap bay, men? Solèy la cho, men, pran nou lonbraj la, men. Sa k ap fèt nèg, mesye? Sa k fèt non, men? M pa janm wè nou, non, men. Nou la, mesye. Nou poze, nou ap swiv. N ap boule fresh, n ap boule kòk. Non, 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 jan m wè nou an la, nou 1 a 1, bòs. Gen bagay. Gen bagay nan pòch nou, bòs. Ah wè, men pa tèlman. E di mesye pwoblèm sa k ap, yon ti bagay ki ap ban pwoblèm nan, men. Esplike nou non, men. Yon ti fanm ke m te genyen, men. Men m te vin ap fè jalou ke pou yon ti sè m avè yon ti patnè ki lè m di, yon ti sè m. Men m te vin ap fè jalou, men m gen pwoblèm ap fè jalou, m pa t vle misye pou ti fanm nan, pou ti sè m nan. Wi. Oh, tout pakèt lòdè vin fè nou. Kisa k pase kounya la? Mennaj mwen vin fache ansanm avèk mwen poutèt ke m t ap fè valou avèk misye, pou misye a men. Sa nou wè sa? M pa janm wè fanm nan epi lè sa. Bon, bon, mwen tèt ou menn. Yo bay bwè nan Sendomeng. Talè a men, nou sot kote avè, nou sot kote avè, nou sot kote lòt nèg talè ap may dèyè sè l. Wè nou kote a mize ap may dèyè madanm nan Sendomeng. Ki bagay sa? Non, bòs, bòs pa. Sa pa bon pwoblèm poutèt ki fi a m pa janm wè a non apa. Poutèt li pa janm kote telefòn nan apa. M rele l m pa janm tande. Sa w konnen w gen? Bon ki pwoblèm m gen ak sa yo? Si w ap pale men pa pale, e pa blag, e pa. Ou fèk kare pran kou. A pa pou nou ta ri non men. Sa e pa kou m ap pran non. A pa pou nou ri men. Sa e pa rele kou men. Mwen fò m poze dousman. Ale mwen mete m nan pwoblèm la. Sa genyen? M pa janm tande madanm nan. Oh, manzè menm, bon menm mwen menm, nou lè nenpòt 2 semèn, mache sòti lè m sot travay m pa jwenn li. E kounye a la, gon patnè k fèk vin la, ou tande li sou yon moto, machin ap sòti anlè, machin, moto te koupe devan machin, m tande l mwen jwenn, se sòti mwen sòti. Ah wi, an m la. Kisa w di m la? Woy, fanm tris wi. Tann pa wè manzè. Mwen di yo di sa w renmen ladan l. Manzè renmen mache, mèt sot travay la, m pa bagay talè a la m sot la. Move bagay, men bon, si m te yon plak anba bagay la, m ta di l sa mwen espò pa gen. Mwen ti bwè m t ap bwè la menm, m pa t gen avenir, di l sa mwen la. Manzè renmen mache paske chak jou depi m vin la m pa wè l. Se nan lari l rete. Lari l rete. Sa fè m mal wi. M mache pou li, jis m pral anba. M prale, se pou nan bò, nan bò, pa wè sa. Banm di w ka bay nan men w pou afeksyon w pa bay fanm nan pou jan w pa bay fanm nan men fanm nan ka ba w kou deyò men. Bon di kou deyò a pa gen anyen sèlman m bezwen wè manzè pou l esplike m. Nan men la èske w pa djanm? M djanm papa. Bon bagay gen nan sans bon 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 bagay gen nan sans bra. Gen wòch. Gen bra kochon. E pa nan kesyon sa n ap pale non. Ou pa ka pa djanm men. Gade men e pa nan kesyon sa n ap pale. E pa nan kesyon. Sèlman m bezwen wè manzè pou l di m konsa si l ban m vag pou poutèt jalou m t ap fè pou li. Sa e pa vag lan. Li gou an lè l pa trap ou. Sa e pa gou Fanm nan kite w, fanm nan gentan jwenn lòt dòdè menn. Mwen mwen m ap ba w ti konsèy. Mwen m pa sou talè m pa sou blag mwen m ap ba w ti konsèy mwen. Konsa ou fè, ou gen pou al panse pou semèn nan semèn yo nan jou yo la pou wè si nou ka ede w jere nou, si nou ka ede w chache fanm nan, n ap ede w chache fanm nan. Men, yon konsèy m ta ka ba w nèg. Nou ka ede misye chache fanm nan men nou. Non, n ap ede l, l ap jere nou. L ap jere nou. Premye konsèy m ap ba w, w ap met sa nan kran tèt ou tou, met se kepi a. Ou pa twò kòd. W ap chache yon lòt ti fanm? Wi, m ap chache youn non. La se pa pou di m pral pran plis tan non. Pou m ranplase l, paske manzè mechan. Bon, gen moun ki renmen l tou. Apre sa, sa w renmen l, sa w wè ki bon. La m poze m ap swiv ou. Bon, m pa kanpe sou anyen. Oh, kot madanm ou t ap byen mennen avè l. Wi. E mwen k pa gen mennaj, m poze m konsa. Ah, ou poko gen bò la toujou? Nan men mon zanmi m la, yo te ban m katouch avan, m pa fò avè l. Mwen yo te ban m katouch nan pou mwen. E si m pa renmen zanmi m? Mwen se w ap renmen, mwen se w ap renmen. Paske m bon ti gason nòmal. Ah bon? Bon ti gason epi misye ap. Sa fè. achte yon kòd dayè ba men, e pa nou. W ap mare n nan fèt kay la men. Respè mesye, frè sa n ap di nan e pa bagay ki sot nan liv la men. W ap achte yon kòd men. Se yon konsèy m bay m mande nou, kòmsi yon enfòmasyon. E pa konsèy m ap ba w. Si nou ka ban mwen, nou ka ban mwen, ki afè kòd sa n ap pale nou? Achte yon kòd men. Sa pa sa. Si w fè pou fanm nan men, y ap ba w kòd men. Bagay konsa mesye, nou wè m se pa moun konsa men. E pa yon pwoblèm. Ann ale, al pi devan. Nan Sendomeng. Bon, sa n ap fè menn? Nou pa ka ret la, nou fin fè diskisyon sa, nou fin pale, an nou fin antre menn. Nou pa ka ret la menn. Ban m di w yon bagay. Sa lavi sa ye menn? Lòt la talè a ap chache sèl ki sove yon nèg. Kounye a la, ti vagabon sot kote m soti, ti malandren an, l ap vin mande pou madanm li, gen nenpòt de twa mwa l t ap fè jalouzi. E nou chita la, nèg ap vin poze nou kesyon. Nou menm nou gen pwoblèm pa nou ankò men. Ki bagay, ki bagay. Tonnè kraze m, kon di moun yo tonnè kraze m. Si m konn ravòl la m t ap fout pran l epi pou m vin m t ap pase l nan kaka tou. Bay bagay sa, bay nan ale. Eh, non m lage m frè m. Nèg kaka pou mwen nan Sendomeng. Nèg yo fèk kare wè. Bèl! Hey! Gad m pa t wè fanm sa te ki rele Rose sa te mouri. Li gon nèg men li pa konn enpòtans li l ap fè stil avè l. Li te dwe mouri, yo mouri deja dat sa. M pa t wè lè, m pa t wè lè. Oh! Kounya nèg la pral nan de pla menm. Sa l pa t vle wè li l pral wè kounya l pral nan de pla menm. Yo, on nèg m ap chache la men, èske ou pa rankontre misye mwen menm? Ki nèg sa menm? Gilbert, pa Gilbert mwen menm. Yo, kwè pou ta misye la menm, misye fenk fè sa la menm, li desann kounya la menm. Oh, pa nan gentan pale, nan gentan pale.